Talè, ban m poze nou yon kesyon, petèt repons lan ka nan men nou. Kisa Babekyou vle fè? On tan, yo akize l, di ke l met dife, li touye moun. On tan l mande lapè, on tan l rale gwo zam, on tan l akize lapolis, etsetera. Finalman, ki objektif Jimmy Cherizier, alyas Barbecue? Ala nèg gen estrateji sa mesye! E pa pou 100 rezon non, li k toujou devan. Li k nimewo 1, li k toujou pran lapawòl nan non G9 an fanmi e alye. E pa ti aksyon non, si se mwen k di w, ou pap kwè m. Fin gad travay Babekyou. M ap fè yon pelerinaj. Kòman nou ye? Wè, mwen afè nou jwe fò dimanch. E si w vle m ap pran figi w, si w pa vle m p ap pran figi w. Ok. Men kote moun ap viv. Ou sot wap Jeremi, kounye a manje fò dimanch. Sa e madanm ou? Sa l gen la? Ou fè sa mwen, retire, retire. Wap tòde a tou fè mal. On ti kisa wap pran? Sa e madanm ou. Sa e lakay ou. Se nou kote ou jwenn gason ap viv, sa madanm ou. Sa e kay ou lòt moun ki deyò la? Non, a wi, frè m ka la, m pa t gen lajan pou m prepare, m oblije kite. Ok. Ok, se sa bann kay. Ok. Men, ki laj ou menm? Wi, non. Ou pa gen pwoblèm ou mèt nan videyo a kote m? Moun 80. Moun 89. Ki laj ou genyen? Moun 89, 1989. Ou fèt an 89? Ok. Sa se ka anndan jenn gason sa k ap viv anndan Fò Dimanch. Kounye a wè nèg ki mechan, nèg ki mechan yo pral di w men yon chèf gang ka Babekyou. Yo pral fè misye pase pou yon bandi. M konnen nou mechan Ayisyen. Yo pral di w se yon gang wi. Men m vin fè yon videyo, kounye a petèt misye ou gen 2 pwoblèm ki pa jwe an favè w. Ou se nèg nwè epi w gen dread. Lefèke w nwè, ou gen dread, yo pral di e bandi w ye. Ok. Misye se yon jenn gason e pou la premyè fwa m wè l m pa menm konn non l. Men kay li. Men kote malere sa ap dòmi. Ok. Sou ti katon. Ok. Men kay li. E lakay yon moun nou antre la. Men madanm li. Hein? Sa e bourèt li. Bon, li di sa se bourèt li pou l chache lavi. E bourèt ou pouse? Men ni. Bann mechan, bann asasen. Ok men ni. Sa e rad ou. Li apèn antre l sot pouse bourèt li. Lefè ke l pè videyo a, m ap montre lemond antye mizè malere sa ap pase, n al pran foto l pou n di se yon chèf gang. N al pran foto l pou n di se yon bandi, epi pou nou touye malere a nan lari. Men ni, yon bourèt li genyen. Ok? Men bourèt li, yon ti te l ap bwè, epi li di w l apèn antre l sot pouse bourèt la. Nou anndan Fò Dimanch. Ok? Nou anndan Fò Dimanch. Nou konn Ayiti ap viv. Bagay sa yo wi. Sa se yon ka anmi li ye li menm. Ok, jan l ye a. Pran, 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 pran ka anmi an. Ok, men yon ka anmi. Ok? Sa se yon ka anmi jan nou wè a. Bann mechan, bann asasen, bann kriminèl. Men kote yo ap viv. Ok? Men kote moun yo ap viv. Ok? Men kote moun yo ap viv. Bann mechan. Èske nou wè? Nou wè? Nou wè kote pèp ayisyen ap viv? Men, sa e kabann ou frè m. Pitit ou, sa fò, vin pran sa, vin dat sa. Ki laj ou? 27 an. Hein? 27 ane. Ou gen 27 an? Konbyen timoun ou genyen? 4. Misye gen 27 an, misye gen 4 timoun. Sa e manje w ap fè pou yo la? Wi. Men manje misye ap fè pou timoun yo. A e 3 nan timoun yo, pa vre? A e 3 nan timoun yo. Pran timoun yo. Pran tou le 3. Ok? Misye gen 3 timoun. Youn, de, twa. M pa wè katriyèm nan non. Premye a pa la. Sa e kabann ou e lè w dòmi? Wi. Men kabann jenn gason sa ki gen 27 an. Men kabann jenn gason sa ki gen 27 an, men kote l ap dòmi. Ok? M fè yon chita sou kabann nan. Ay, se yon kabann wi m chita la. Sa se sou yon kabann mwen chita la. E sou yon kabann. Ok? E sou yon kabann mwen chita la. Ay manman timoun yo? Ok. Men ni. Sa e kabann ou cheri? Ok. E sou yon kabann men ni. Ok? Men jenn gason. Men anndan lakay li. Bann vagabon. Ou gon mikwo, ou met yon vye kas nan zòrèy ou, e m tande n ap fè analiz politik, M tande nou se gwo analis politik, e n ap bay enfòmasyon. Pran radòt k ap ekri sou rezo sosyo yo menm jan a tout moun. Chache vye videyo nèg fè pou voye bay moun epi pou nou fè kòmantè nou sou vye videyo a. Jamè mennen yon bon jan ankèt. Mwen m ta renmen konn si an Ayiti pa gen jounalis anketè. Many. Jenn gason sa gen se ki laj li te ye? Hein? Konbyen? 95. 95 ki laj li gen la a? Ok, men li. Bon antouka, li fèt an 95, li gen 25 an, epi yo gen 3 timoun, nou wè kabann li ap viv, men kabann li ap viv lan. Mèt fè yon kanpe sou kabann nan. M fè yon kanpe sou kabann nan. Ay kabann yo. Ok? M kanpe sou kabann nan. Nou grangou? Hein? Nou grangou? Ebyen prepare nou paske fò n al chache manje pou n manje. Se pa Bondye ki mete nou pou n viv nan kondisyon sa. Se yon gwoup nèg. Bondye pa mete nou viv nan kondisyon sa. Se yon gwoup nèg ki rele tèt yo antreprenè, ki rele tèt yo boujwa, ki met tèt yo avèk yon lòt gwoup vagabon ki rele tèt yo politisyen. Lè n tande y ap pale nan radyo, y ap di konsa e pou pèp y ap batay. Èske nou konn wè moun sa yo la? Non. Nou pa janm wè yo la. Enben, moun sa yo ki di y ap batay pou pèp la, yo met tèt yo avèk boujwa yo, politisyen yo, e yo k mete w nan kabann sa w ap dòmi an. Sa vle di kounye a fòk, lè nou di nou ann ale, ann pran lari vin al chache manje, ann al chache manje. Prepare nou, nan jou la m ap mennen nou chache manje. E lè w rete? Ou menm ak kiyès k ap viv la? Kot 3 timoun yo? Yo ki ba kot mari w? A ou nan lari al chache lavi? Ok, sa e kay ou? M ka filme anndan kay la? Mèt pase? Ok. Sa e kay ou pa vre? Ou fè travay? Sa se kay li, men madam nan, vini, sa se kay li. E ke li di m li poko fè travay. Ok, men kabann li. Li gen 3 timoun men kote l ap dòmi. Ok, men anndan kay li, men kay la. Ok, men kay li. Men kote yon malerèz ap dòmi. Ou wè, ou pran, ou pran, ou pran, èske m ka di mi kay, mi kay la? Men mi. Men kot moun yo ap viv wi. Ok, ki laj ou? Hein? Ou gen 40 ans? Ok. Ebyen, Bondye pa t voye w pou viv konsa. Pa okipe moun ki di w se Bondye ki voye w viv konsa. Bondye pa voye moun pou l viv nan mizè. Se yon gwoup nèg ki rele tèt yo boujwa, ok, yo pa ayisyen non, yo sot nan peyi yo, e ke nou resevwa yo, jodi a yo menm y ap fè nou abi, ok. Se yon gwoup nèg ki rele tèt yo boujwa, epi yo jwenn yon gwoup vagabon, yo menm. Menm si wè yo gen menm koulè avè nou, yo pi boujwa ke boujwa yo. Nèg sa yo rele tèt yo politisyen. W ap wè moun sa yo e vagabon vagabòn. Pami yo gen André Michel. Pami vagabon vagabòn sa yo, w ap jwenn e Majorie Michel. Ok? W ap jwenn Nenel Cassy. Moun sa yo ap toujou fè nou ret nan mizè sa nou ye la jodi a la. E ke pou demen, si Dye vle, pou pitit nou pa janm al lekòl, pou pitit nou se zam pou l vin kenbe. Jodi a fòk nou tout met tèt nou a fòs revolisyonè, jenèf an fanmi e alye, lè nou di manifestasyon, lè nou di n ap pran lari a, nou pral chache manje pou n al pran manje. Ou pa gen manje lakay ou? Enben nan semèn nan la fò w al chache yon ti diri met nan kay la wi. M ap mennen w al chache yon ti diri pou met nan kay la w tande. Paske w grangou fò w manje. E se moun sa yo k pran richès nou. Prepare w pou m mennen w dèyè manje.